Kisa ki alabaz piblikasyon liv sa a? Se paske mwen ap reflechi sou defi ki prezante devan edikasyon nan jounen, nan moman n ap viv kounye a. E nou wè ke plis n ap avanse, se plis defi yo ap grandi. Donk se pou sela ke nan yon lojik pwospektiv, sètadi pandan n ap pwojte nou dan le tan pou nou kapab wè kijan nou kapab atenye defi sa yo pou le futur, kounye a nou kòmanse reflechi sou yo pou nou poze pwoblèm fondamantal ke edikasyon an fè fas a li, pou nou kapab wè ki amenajman ki merite fèt nan sistèm edikasyon an pou pèmèt ke nou genyen de jèn ki mye fòme, mye pou yo kapab fè fas a reyalite ki se reyalite monn jodi a kote n ap evolye. Defi fondamantal ke liv la abòde se le défi de la mondialisation. Ou genyen yon mondyalizasyon ki ap ekraze sa ki pi fèb yo, paske mondyalizasyon sa akonpanye de yon sòt de strateji mèkantil avèk le capitalisme, kote ke se le gain sèlman ki prime. E ke malgre ke w ap viv nan yon monn jodi a kote ke monn la ap fè anpil pwogrè sur le plan teknolojik, men mentnan o menm kote ou wè monn lan ap pwogrese e l ap diminye sur le plan humain. Alò m poze tèt mwen kesyon nan liv sa, kijan nou kapab fè gen plis imanite nan le mond, on mond devlope, on mond teknolojik ki fè ke nou ap viv nan yon mond pi solidè, nan yon mond ki respekte la diferans, nan yon mond ki kote pi fèb yo pa ekraze, okontrè solidarite fè ke w pran men pi fèb yo pou ede avè yo. E nou wè tou osi ke menm dan dè peyi ki fè anpil pwogrè diran les 50 dènyè zane, ke PIB yo miltipliye menm pa 10, men w wè gen anpil moun ki pa kapab retwouve le bien-être. Alò, nou vin di ke men lekòl la gen yon travay pou l fè ladann de manyè a ce que le bien-être soit enseigné à l'école pour que les gens apprennent à être heureux et que puisque nou fè ankèt yo revele sitou avèk la logique de la psychologie positive, nou wè ke se pa nesesèman lajan ki mennen bonè a, men se petèt aprann à accueillir la vie avec sérénité, à aussi créer son espace de sérénité de manière à pouvoir apprécier ce que l'on a, à pouvoir réfléchir sur ce que l'on confronte comme difficulté, de manière à mieux les affronter. Donk, defi majè a, ban m rezime l pou ou, se yon monn ki ba w yon ilizyon ke li konekte, men poutan, e devan ilizyon de koneksyon sa, ou wè genyen plis eka entre les peuples actuellement. Non sèlman gen plis eka, osi la différence fait peur. E ke nou wè ke, bon, dans le temps de la colonisation, il y avait des cultures qui se présentaient comme des cultures enseignantes. C'est-à-dire, moun nan vini avèk pwòp kilti pa li, e ke si w pa pataje kilti pa l la, li menm li di w ou se yon baba. Alòske jodi a, nou nan, bon, anfen, nou kite peryòd sa dèyè, men nou wè ke menm pwoblèm sa yo, yo kontinye ap pèsiste nan tèt yon seri de kilti ki panse ke yo toujou gen bagay pou yo aprann moun. Poutan non, se pa vrè. Chak kilti s'enrichit l'une de l'autre. M kapab aprann de kilti pa ou, ou menm ou genyen pou aprann de kilti pa m. Pa gen kilti ki siperyè. Donk, liv lan abòde kesyon sa yo pou montre ke malgre devlopman teknolojik yo, malgre devlopman sur le plan imanite, men nou vin wè ke gen yon sòt de montée d'intolerance ki egziste nan plizyè peyi, a tèl pwen ou pral wè yon seri de moun ki gen yon diskou eksplisitman rasis ki pral vin prezidan. Le cas récemment avec Donald Trump. Ou vin wè ke ou vin w ap evolye nan yon monn kote ke de pwoblèm nou panse ke nou te kite dèyè nou, à savoir question du racisme, kesyon de plis de solidarite, kesyon de rankont antre lè pèp, men se pa vrè ditou. C'est une illusion pour l'instant, cette question de globalisation, puisque on est, le monde, on a beaucoup plus de possibilités de faire circuler les informations. Il est vrai, mais il se trouve que gen des poches de résistance ki la toujou, kote ke gen moun ki panse se sèl kilti pa yo ki pou ansenye, se li ki bon, kote ke la diferans fè lòt yo pè, alòske diferans pèmèt, te dwe pou sove lòt la, pou konnen l plis, pou kapab mye kolabore avè l. Men ojodwi, dans certains milieux, la différence fait peur e ke nou dwe pase de pwoblèm de pè pa rapò a lòt pou rantre dans une logique de cohabitation pacifique de cette planète qui est la nôtre, paske nou gen yon tè pou nou abite e ke nou dwe abite l de manyè pasifik. Pou sela, fòk nou edike tout jenerasyon yo pou yo aprann konnen nou diferan youn de lòt, men nou tout, nou se imen, nou gen yon bagay ki konekte nou, nou gen yon anviwònman. Lè nou detwi anviwònman an, se nou tout planèt la ki pran yon enpak. De mèm ke lè nou ekraze yon moun ki pi fèb, ebyen se limanite ke ou ekraze. E ke m panse se sa ke jèn nan dwe aprann pou l konnen ke à la place de la culture de méfiance, l'élève doit être éduqué à l'interculturalité. L'interculturalité, c'est la présence de plusieurs cultures qui évoluent de manière harmonieuse dans un espace. Paske byen souvan, yo konn elwanye moun nan pa rapò a kilti li, men jodi a, fòk ou aprann ce qui est beau, ce qui est bien, ce qui est vrai. Donc, enseigner le beau, enseigner le vrai, enseigner le beau, le vrai, ce qui peut élever, ce qui peut rendre la personne beaucoup plus solidaire. Voilà tout enjeu liv la abòde e ke nou vle ke piblik la pataje.